hello mes amours, kòman nou ye? Se Lambert Family Officiel ki rantre lakay nou ankò avèk yon nouvo videyo. N ap pwofite remèsye tout moun ki te pataje, ki like, ki kòmante, ki abòne, e tout moun tou ki pataje, ki like, ki kòmante men ki poko abòne. Se videyo sa nou pral fè kounye an la ki pral fè w abòne. An nou di w mèsi e byenveni. Videyo n ap fè jodi an, se yon ti diri nwa nou pral kuit avèk yon ti sòs salmon avèk shrimp. Nou di ah li ta byen bon pou nou kapab mennen fanatik yo ansanm avèk nou pou vin gade kòman nou menm nou fè manje pa nou. An nou antre nan kwizin nan ansanm pou nou al kòmanse fè manje. Sa a se salmon nan nou te genyen, nou te gentan lave li, nou epise li depi yè, nou mete li dòmi nan epis lan pou epis kapab byen rantre anndan li. Sa a li menm se shrimp lan tou, nou te gentan byen lave l, netwaye li epi epise li, mete l dòmi nan epis. Nou prale fè sòs la avan. Kounye a m pral mete salmon nan ladan l wi. Mete yon ti dlo pou sòs mwen an. Paske dlo m tou bouyi deja. Salmon mwen te tou prepare, te gen tout bagay ladan l. M ap lage yon ti epis sèch ladan. Black pepper. Epis dash. Adobo. Lemon pepper. Zonyon. Diri an se avèk yon ti pwa vèt m pral fè li. Ou ta bezwen yon bokal epis konsa, ou mèt rele m. Mwen te gentan sote shrimp lan, m pa t gentan montre nou. M te gentan sote l, m pral mete shrimp lan ladan li. Aprè sa map tounen pou m met zonyon. Kounya m pral mete zonyon nan sòs mwen. Mwen gentan goute sòs la, tout bagay anfòm la. M pral mete ti magi nan sa. Yon ti jan byen nwa. Paske m pa jwenn e fin an. Se pa tout lè fwa m ap fè manje m met kokoye ladan. Ya, pèsi avèk ten ladan. Piman vè, m pike jiwòf ladan, m lage ladan. Mwen lage yon ti poud ladan. Yon ti poud zonyon. Mwen lage yon ti lay. Mwen lage yon ti bè ladan. Gen moun lè y ap fè manje depi yo mete dlo yo, yo mete bè yo. Men mwen menm, m pi renmen lè diri a pral sèch lan, m mete bè lan epi m tou toufe l avè l. Lè l fini, li pou ba l yon bon ti gou. M pral toufe diri an kounye an. Ya guys, pou talè konsa la, kameraman nan pral vin goute, kameraman nan pral di nou kòman l bon, kòman l santi. M garanti nou guys al eseye l, li vrèman bon, li gou. Kameraman nan ap vin goute pou l di nou kòman l santi. Hello hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Welcome welcome nan chanèl Lambert Family Official ok. Ade kounya la nou pral goute manje an pou nou wè kòman li ye. Ah mwen m bon wi menm. M pa konn nou menm si nap manje ansanm avèm men la map avanse la mesye. Cheri, felisitasyon. Se w abitye deja, w abitye banm bon manje. Gade ou menm guys ki fenk ap gad video sa, ki nouvo sou chanèl lan, nap mande w yon sèl bagay, pa bliye abòne a chanèl lan, pataje l, like li, kòmante. Kòmantè enpòtan pou nou menm, ke l pozitif ke l negatif, fè kòmantè a paske nan negativite nou ka avanse, pozitif lan menm nap avanse tou. Kòmantè pa w yo ki enpòtan pou nou menm. Kòmante nan chanèl lan, pataje l a zanmi, fanmi, pou chanèl la ka avanse, ok? Pa bliye, pa bliye, pa bliye, m ap travay pou ou. Chak jou m ap travay pou ou. Chak jou m ap panse pou ou, ok? Ou menm fè devwa pa w lan. Devwa pa w lan se pataje l, abòne zanmi m yo. Abòne fanmi m yo. Abòne, abòne, abòne e gade videyo an. Pa pran ti bout epi kite rès lan. Pa kòmanse gade kite rès lan. Gade tout nèt paske ou kòmanse nan mitan yon bèl bagay. Fen an menm pi rèd. Gade gwosè bagay m ap fè, gade. Gade gwosè bagay m ap fè. Men fò w gade tout videyo an pou l ka. Waw. Ale, n ap tann ou sou chanèl lan. Pote ide pa w, di sa w ta renmen ke nou menm nou prepare pou ou. Paske gen moun ki ta renmen yon bon jan li di e chanèl Lambert Family Official, men tèl tip de ji m ta renmen w prepare pou m wè kòman l fèt. N ap fè l, voye l nan kòmantè. Men tèl tip de manje m ta renmen ou prepare pou nou. Voye l nan kòmantè, paske nan kòmantè n ap ka kominike. Kounye a n ap prepare l pou yon jou tankou jodi an, w ap wè sa w te ekri nou an, w ap wè l sou videyo e ou menm w ap pataje l a zanmi w, fanmi w. Abòne sou chanèl lan. Love. Je suis enfant d'un grand Dieu.